Nan videyo sa a, n ap fè konesans avèk konpayi an. Men pòs ke nou ap travay sou li pou nou prepare lèt plis CV. Pòs lan se asistan administratif e antrepriz lan se American Airlines e lye a se Ayiti, Port-au-Prince. Sa nou pral fè la nan videyo sa a? Avan nou prepare yon mesaj, avan nou ekri, avan nou pale, avan nou reponn, nou natirèlman oubyen nou aprann sa tou, pou nou konnen kiyès ki vizavi nou an, kiyès ki entèlokitè nou an, avèk kiyès n ap pale, echanj lan, kiyès ki à l'autre bout. E mesaj la adapte a sikonstans, a tenè, sa k pou ladan an, a destinatè la, moun ki pou resevwa l la. Donk, demach k ap fèt la se yon demach fòmèl, chèche travay. Tenè mesaj la, l ap gen yon fòma fòmèl. Destinatè mesaj la, se yon antrepriz. E se ka futur anplwayè, moun k ap ekri mesaj la, moun k ap voye CV a. Antrepriz lan se American Airlines. Nou sipoze fè konesans avèk antrepriz la pou nou ka wè kijan pou nou ekri mesaj la, kòman pou nou ekri CV a, pou yo ka byen resevwa l, pou yo ka resevwa l avèk yon enpresyon favorab. Alò, mwen prepare pou nou yon sòt de liste de contrôle. M ap montre nou la avèk kòman mwen li li, avèk kòman mwen t ap itilize li. Pa egzanp, la, mwen fè 3 kolòn. Ou prale kolòn pa kolòn, ligne après ligne. Une colonne à la fois. Pou sa w al nan lòt kolòn nan, ou li l ligne après ligne. Se lèt ou, se kandidati pa w, se CV ou, se pral travay pa w, se ou menm ki pou montre jan ou se yon pèsòn swanye. Alò, le nom de l'entreprise, mwen menm mwen t ap fè yon klik dwa sou selil ki make le nom de l'entreprise la, donk o debi fraz la, epi m al klike sou kòmantè. Dizon ke tan pou nou jwenn travay, nou postile a 10 konpayi. Poutèt pou sa, nou tou kòmanse avèk 1. Epi nou tou make konpayi an dabò. Donk, dezyèm antrepriz nou ta postile, nou ta mete 2, epi non an. Ou wè? Mwen ap efase 2 a, mete kòmantè. Kounye a, la mission de l'entreprise. Sa nou fè, nou ale sou entènèt, epi nou chèche sit antrepriz la, epi nou gade kote nou ka jwenn enfòmasyon. Sa se an anglè. Se an anglè e an espanyòl sèlman li ye. Donk, n ap li l an anglè. M ap eseye wè si m te ka mete l an fransè tou pou nou. Alò, kounye a, n ap chèche enfòmasyon pa rapò a antrepriz la. About us. Se ka yon fason nou ka jwenn kèlke enfòmasyon. Nou ka jwenn enfòmasyon tou nan paj ki konsène nou. Nou ka jwenn enfòmasyon nan Newsroom. Nou ka jwenn enfòmasyon nan Legal Privacy and Copyright. E ki bò ankò? Customer Service, paske gen anpil kontak avèk kliyantèl. An nou gade nan About Us. Kounye a, lè mwen klike sou About Us, Leadership Bios lan, nou wè se ka pa rapò a moun k ap dirije l la. Donk, lè n ap bezwen repons pou ki, nou prale nan leadership, pa egzanp, padon. Epi twazyèm kolòn nan tou. Standards of business, standard of business conduct. Ann gade history. Men repons a yon kesyon ki la, fondatè la, men ni la. Nou pral chèche fondatè la kèlke pa. Nou wè? Donk, men repons lan la, nan istwa American Airlines. Men dirijan yo. Lè nou ap chèche yon enfòmasyon, nou pa jwenn li, se pa grav. Sote li, tounen ladan l. Mwen menm, mwen renmen make avèk koulè, avèk yon surlignement an jaune, lè pou mwen ajoute enfòmasyon a yon liy, oubyen a yon kaz, oubyen a yon chan, mwen renmen mete l an jaune. Donk, mwen make l an jaune la, mwen surligné l an jaune, pou sa ka atire atansyon ke, a, mwen bezwen ajoute yon enfòmasyon. Alò, parèy, slogan an, n ap chèche li, èske gon slogan? Si gon slogan, nou ta wè li, m pa wè yon slogan byen an evidans, fò n ta chèche pou n ta wè. Donk, nou pran tan nou pou nou byen fè konesans avèk antrepriz la. Se konsa sa fèt. Nou pran tan nou li. Sa ka pran dezè. Aprè, logo antrepriz la. Familyarize n avèk li, men logo a. Pou n eseye konprann kisa nou wè, kisa nou konprann. Ble, wouj, sòt de blanchè ki depase an fòm yon bèk dwazo, an fòm yon avyon. Sa reprezante de sijè de konvèsasyon pandan entèvyou. Tip dantite, se yon antite moral li ye. Èske li kote a la bourse? Nou tape sa. Èske American Airlines est coté à la bourse? Epi n ap jwenn repons. Kounye a adrès li, syèj la, donk an anglè oubyen an fransè, li toujou mete menm repons lan. Li a Fort Worth, Ozetazini. Se yon antite moral. Li amerikèn. Syèj lan se a Fort Worth. Paske pòs la an Ayiti, donk se la nou mete repons lan. Nou wè kote n make kòmantè a, gon ti triyang jòn e lè nou pase curseur la sou selil la, nou wè kontni selil la. Pa genyen triyang jòn okenn lòt kote, donk nou pako ranpli anyen ankò. Qui a fondé l'entreprise? Nou al chèche l, nou jwenn li. Nou te wè l deja nan istwa. Quelle est l'adresse physique de l'entreprise? Année de création, li nan istwa toujou. Services offerts, classé par catégorie, ale nan sit la, ale nan ba paj la, epi eseye wè si nou jwenn tout sèvis ki ofè yo. Gen cargo, genyen billet d'avion, genyen assurance de voyage, yo lye moun a location de voiture, gen carte cadeau, gen carte de crédit, gen pwogram pou les entreprises, etc. Alò, men kòman nou fè pou nou byen òganize nou pou nou gen ransèyman sou antrepriz la. Lè nou rive nan yon entèvyou, deja lè n ap ekri lèt la, lèt nou an ap demake li paske nou ap ekri an konesans de koz, mesaj nou an ap klè. antrepriz konsidere, a chak fwa ke nou postile kèlke pa, nou vini nan 9, epi nou ekri non antrepriz la, e si nou an kontak avèk yon moun, nou ekri non li, defwa nan anons lan, konn gen yon non de kontak, nou mete l la. Sinon aprè, lè yo envite n nan entèvyou, nou mete l la. Telefòn nan, email, sit web la se aa.com. Genyen egzijans des entreprises considérées. Donk, pou chak antrepriz ki konsidere, nou gen dwa, pa egzanp, ale nan lang nimewo 1. Anons lan, pa rapò a lang, di se pou anglè a li pale de fason kourant. Epi, an plis de anglè a, fò moun nan ki ap travay la pale lang peyi a. Lang pa l la, fò l ka pale l. Paske yo konnen se yon pòs lokal li ye. Donk, pale lang sa. Donk, omwen 2 lang. E kòm nou menm nou genyen 2 lang ofisyèl, sa fè omwen kreyòl, paske tout Ayisyen an Ayiti pale kreyòl, plis fransè si posib. Paske nou gen toule 2. Se konsa nou fè konesans avèk antrepriz kote n ap postile a.